Bon, n salye nou tout. Jan nou wè l la, nou devan mache Ri Dore. Tankou nou sot fè vizit la la, nou sot gade andedan mache a, nou eseye gade ki travay ki fèt. E se avèk yon santiman de fyète aprè 9 mwa. Donk se te yon pitit ki te nan pasaj, finalman pitit lan li fèt, menm si l poko delivre, men nou tèt pitit lan sòti deja pa rapò avèk gwo travay ke nou fè deja. E n ap di nou ke pou nou fè travay sa, nou te gen finansman anbasad Swis avèk yon pwogram PAGOD, ki se pwogram d'appui à la gouvernance décentralisée, ke CROSS t ap enplemante anndan depatman, nan 3 meri anndan komin nan, nan 4 meri anndan komin Lavale, anndan komin Sidès. Men pou Lavale, nou te gen yon montan de 7 milyon 325 mil goud pou nou te kòmanse avèk travay la. Men kounye a, 7 milyon 325 mil goud lan, li pa t vrèman sifi pou nou te rive te fè demach oprè de ministè enteryè kote ke yo te ban nou 3 milyon de goud. Yo bay meri Lavale 3 milyon de goud, vin mete sou 7 milyon ki fè 10 milyon 325 mil goud. Enben se la ke tout kòb sa a li pase anndan mache a. Nou ka wè ke gen de espas ki rekonstwi, gen de espas ki reyabilite e nou relokalize machann yo tou pa rapò avèk pwodui yo. Ou ka wè ke gen de pwodui se pwodui prètapòte, nou mete yon kote pou yo. Gen pwodui se pwovizyon alimantè, nou mete yo yon lòt espas. Kote ki gen charcuterie, vyann, nou mete tout machann sa yon sèl kote. Donk se avèk anpil santiman, santiman de fyète e de jwa tou. E kòm nou konnen mwen menm Marie-Hélène Philippot m travay nan tout transparans e se avèk tout transparans posib ke nou fè travay sa pou nou rive la. Nou ka gade devan la, travay yo pral kontinye paske nou poko fè ak dantre an. Donk nou ka wè 2 poto sa yo se poto dantre a. Nou pral gen pou nou fin fè ak lan. Men le gros lot du travail est fait, les grosses œuvres, tout gwo travay ki te fèt yo, tout travay sa yo fèt anndan mache a. E m kwè nou sot vizite, nou wè ki amenajman ki fèt. Epi nou gen yon blòk sanitè tou ki ap konstwi la, donk bòs yo ap travay darachpye ladan l pou pèmèt ke machann yo, nou mete yo yon kote ki plizoumwen pwòp e ki plizoumwen nòmal tou, e yon espas imen, yon espas kote moun nan li santi ke l ap woule nan yon espas kote ke l ap viv, kote ke nou pa atenn dinite l, pa atenn respè li. E kapasite mache a, Marissa, konbyen machann? Kapasite machann, nou gen plis ke 200 machann. Alò, 200 machann ki pran plas nòmalman. Men apre sa, ou gen de machann anbilan, gen de machann tou, se de machann pasaje, trè efemè, se de machann ki gen dwa gon bannann lakay li, l ap rekòlte yanm, li vin vann li, wè li gen lam l ap rekòlte, li vin vann li. Donk se de machann ki trè pasaje. Men lansanm de mache, lansanm de machann nan tou, si n ap pran tout machann, nou otou de 1000 e plis, 1000 e kèk de machann ki la, ikonpri machann ki gen plas ki fiks yo, epi machann anbilan, e tout moun ki ka degaje vin fè yon degoude anndan mache yo pou nou degoude. Alò, pandan pasaj Majistra Marie-Hélène Philippot Scut nan tèt meri Lavale, elektrifikasyon, e pwoblèm dlo, jodi an la, e nou fè mache kominal. Nou fè mache a, paske mache a, se yon mache ki te konstwi depi nan ane 82 yo, ansanm avèk yon enstitisyon ki rele Codeva, e ki te jwenn finansman. Epi kounye la, aprè tranbleman de tè, li te kraze, men pou 2 tranbleman de tè, e nou kenbe, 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 finalman, m te depoze mache a plizyè espas, m te mande nan plizyè enstitisyon, mwen te mande pou yo te ka ede m pou mache a, men finalman, pwojè sa a li te resi pase avèk apui PAGOD anndan depatman. On orè de fonksyonman? On orè de fonksyonman, se te lè vandredi sèlman mache a te konn fonksyone, men kounye a nou ap fè ke mache a fonksyone lendi e vandredi. Men pa kont, sou mache a la, ou konn jwenn de machann ki vini vann chak jou, chak jou. Gen dwa jwenn bezwen vyann, ou bezwen pwason, ou bezwen manje, de bagay, ou gen dwa jwenn de machann ki tou la, ki rete sou mache a chak jou, chak jou. Pwochen etap yo, Majistra, se kisa l ap ye? Bon, pou mache a, tankou m di w, nou pral kontinye avèk espas sa la. Epi nou genyen ti kote nou fè an pou machann yo mete pwodui yo. Nou gen pòt pou nou mete pou yo, pou yo ka, si yo vle kite machandiz yo, yo kite yo la. Donk sa se pou mache a. Aprè sa, pou lòt etap anndan komin nan. Pale non Majistra. Pale Majistra. Sa fè mal leve la. Donk pou pwochèn etap yo, nou genyen, nou konnen ke Lavale, nan plan kominal ke nou genyen an, nou genyen de priyorite. E priyorite yo, se te mache, se te kouran, se te dlo. Nou genyen simetyè kominal, donk nou deja an poupale avèk 2 pwopriyetè de tèren. Nou genyen yon enjenyè ke nou te mande pou l al ban nou yon etid, paske ou pa ka fè simetyè la nenpòt ki kote pa rapò avèk Lavale an wotè, pa rapò a nap freyatik ke nou genyen. Donk, l ap pral ban nou yon ti etid, l ap pral gade pou nou, pou n gade espas de jeu, èske nou ka kole pyese ladan li, èske nou ka avanse ladan li pou nou ka fè simetyè kominal la. Donk, se sa ke nou genyen. Aprè sa, nou genyen yon pwojè pak espòtif ki Bouchwo, se yon tèren ki lye ke yon tèren kominotè ke piti zanmi Lavale te fè Lavale kado. Donk, pwojè sa, nou depoze l deja nan ministè planifikasyon. Mwen gen ti travay sere sere m ap fè oprè de minis, oprè de tout moun ke m konnen, ke m ka kontakte anndan ministè planifikasyon pou m wè si ka reponn pwojè sa yo pou nou. E 2 pwojè sa yo tyen m a kè pou m wè si kòman pou m te ka ba li. Aprè sa, san konte lè wout visinal ki fin kraze, san konte wout nasyonal la menm ki te deja ap konstwi, ki pa fini, donk ki prèske fin kraze pa rapò a jan lapli ap lave li. Donk nou tout ap mete men nou ansanm pou nou gade vrèman kòman nou ka pèmèt ke tout pwojè sa yo reyalize. Paske sa m toujou di moun Lavale, m di moun Lavale, an nou mete men nou ansanm. Lè nou mete men nou ansanm, nou fè eksplwa, nou fè yon pakèt bagay, donk se kontinye pou n kontinye mete men nou ansanm. Alò, Majistra, meri Lavale kontribiye nan maraton ki t ap fèt pou kanal Wanament lan? Oh wi, tout meri yo kontribiye, tout meri yo kontribiye, men n ap kontinye kontribiye toujou paske pa bliye ke mwen, mwen gen yon federasyon fanm ke m ap jere, Fédération Nationale des Femmes Maires d'Haïti. Donk nou nan lide la pou nou gade kòman nou ka fè deplasman e motive fanm yo, epi se pa sèl fanm majistra yo sèlman, tout fanm, tout òganizasyon de fanm yo pou nou fè yon leve de fon, aprè sa pou nou ale sou kanal lan pou nou pote patisipasyon pa nou, anplis ke sa FENAM, anplis ke sa nou tout majistra yo yo bay e nan pote men nan kanal la. Alò, solidarite sa a, ou pa estime ke li ta dwe kontinye nan pou tout lòt komin nan depatman yo? Bon, wi, pou tout lòt komin, paske se sa n ap gade la tou o nivo de Lavale, wout Lavale a poko fini, e m gen tout kanivo yo k ap kraze, nou deja, paske nou gon CDC ki sou komin nan, ki se Konsèy de devlopman kominal, nou deja chita pale avèk CDC a pou nou gade kòman nou ka mete men deboure kanal yo, moun ki gen sab, ki gen ranblè, ki gen deblè sou kanal yo, mande yo pou yo leve yo, e chak moun nan zòn yo, zòn respektif yo, e disi semèn pwochèn nou pral kòmanse avèk sa, mete moun yo nan anbyans kote ke chak samdi yo fè travay kominotè, netwaye kanivo yo, netwaye kanal yo, an atandan ke nou jwenn yon bon pwojè, paske pou fini wout Lavale l ap koute yon pakèt kòb, donk nou rete prè de 7 kilomèt de wout ki pou fèt, si nou pran 7 kilomèt de wout a 1 milyon dola se bokou, men se ansanm vrèman pou nou mete men pou nou avanse. Mèsi, se t on plezi. Mèsi tout moun.